E pa nèg ki konn ap fè live selibatè sou Facebook, Instagram nan frè m. Rèd rèd mèt la. Mwen menm, m pa pale de moun konsa monchè. Poukisa? Nèg sa twò malelve menn. Sa w di m la? Mè wi frè m, ou pat konn sa? Nèg sa malelve pi mal pase kochon wi frè m. Pè Jojo sa wap mande m pale de li a frè m, li pa respekte ni fanm ni gason non. Sa w di m la? Nèg sa tèlman malelve frè m, li antre andan Blondedy Ferdinand l al kache, l fè 2 zan dcpj ap chèche l yo pa ka jwenn li non. Oh! Anmwee! Bon, Djouly menm se yon mizè lap pase anba bouch misye. Nèg sa twò malelve frè m. Oh! Kraze m djòl li kap tche. Yon nèg lèd tankou pè Jojo, sa m pral di de li n panse k pral frase l. Mande yo, mande yo. Lèd la son art li ye paske lè w lèd moun pa monte sou w nenpòt kijan. Nou pa tande jan l reponn? Lèd la son art li ye. Koze k gen isi? Yon nèg bouch li sal pase sous pyant. M pa ka nan pale de nèg konsa monchè. M pa pale de moun sa ankò pèp ayisyen. Mezanmi souple al abòne avèm sou Facebook Instagram non. Non an se BS tiron X. Jan n wèl ekri nan videyo a. Pase abòne avèm sou YouTube tou. Non an se Tiron X.